Jezi. M ta renmen pou nou kesyone foul la nan Matye 14. Men poukisa n ap pede mache dèyè mèt la, fè yon bann bwi, fè yon skandal? Epi yo t ap di nou grangou. E Leseyè, li miltipliye lè senk pen e lè de pwason, e l vide sou foul la. E l tèlman konnen foul la se dèyè manje l te ye, depi l fin ba l manje, li fè ale. Te kwè nou jwenn sa nou t ap chache a. Te kwè w marye, te Tout le plaisir est à votre portée. Il suffit d'être accompagné. La radio TV Lael. La TV Lael, votre choix idéal et référentiel. Te kwè konsil la rele w, te kwè se yon papye yo te mande w, te kwè w fin fè tout tès medikal ou, te kwè yo rele nou tout, te kwè yo ba nou tout viza nou prale. Enben ki pwoblèm? Ou mèt vann Bib la menm si w vle. Te kwè lendi pwochen ou pral nan American Airlines, nan Air France ou prale? Ou prale, men apa w rive, apa lòt ap vini. Men ou rive. Ou mèt ale. Se diferan kategori sa yo. Gen moun k ap swiv Jezi, l ap tann kilè pou l rive nan ayewopò. E li pa bezwen konn kondisyon vwayaj la, li pa bezwen konnen moun nan k regle bagay la pou li a, ki kote li ye, sa l ap fè, li pa bezwen konnen lè l pwale. Paske gon bagay m vle di w nan Bondye, moun k ap swiv pou manje yo, tande byen, moun k ap swiv pou soulajman, tande byen. An Jenèz chapitre 46, m ap montre w moun k ap swiv Bondye paske l se Bondye. M ap montre w moun k ap swiv Bondye paske l atache ak Bondye. M ap montre w moun k ap swiv Bondye paske li gen la semence de Dieu anndan l. Se pa anyen dot ki enterese l ak Bondye, se Bondye, se imaj de Dieu a, se anblèm Bondye a, se senbòl Bondye a, se jèm Bondye a k anndan l, se pa anyen materyèl. An Jenèz chapitre 46, kan Jakòb resevwa yon lèt, resevwa yon delegasyon ke Farawon voye chèche l sou la demande de Joseph. An Jenèz chapitre 46. Ouvè zòrèy nou byen pou nou tande bèl bagay sa. An Jenèz chapitre 46, les cortèges de Pharaon vin chèche Jacob dans le pays de Canaan pou mennen l an Ejip. Égypte, la plus grande civilisation. L'Égypte, le sommet du monde. L'Égypte, l'aspiration du monde entier d'alors. Depi yon nonm an Ejip, se pou l santi l byen kòm Etazini ojoudi. Kòm yon moun lè l pral pati, l santi l fyè, menm lè se yon monitè lekòl dimanch li te ye, li pa konn sa klas la ap devni, men poutèt l ap pati a l santi l fyè, menm lè l te yon manm koral, li pa konn si dèyè l koral la pral kraze, depi l pati l santi l fyè. E sepandan, gen de vwayaj ou fè se yon pyèj li ye, gen de vwayaj ou fè w gen yon zen kwoke nan gòj ou, Toutotan ou pa annafè ak Bondye. Paske lè w annafè ak Bondye, pa pran chans kite anyen Bondye te ba w fè. Menm lè se te bale legliz la. M ba w garanti sa, m egzòte w, m prevni w sa, menm lè w wè se yon bale Bondye te met nan men w pou bale legliz la, pa kite l pou al okenn kote san w pa konn kiyès ki pral pran l nan men w ankò, e ni moun nan ki pral pran l nan èske l prepare pou fè sa. Paske gen anpil nan nou lavi nou fini mal. Nan vire do sou pretèks delivrans, sou pretèks soulajman, yo pa konn vire do ba Bondye. Vire do ba manman w, vire do ba papa w, vire do ba mari w. Men w pap ka vire do ba Bondye paske David di dans le psaume 139, Où irai-je loin de ton esprit? Où fuirai-je loin de ta face? Si je prends les ailes de l'aurore et que j'habite à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis au moins les ténèbres me couvriront, la nuit devient lumière autour de moi, même les ténèbres ne sont pas obscures pour toi. Sètadi ou pa ka pati devan Bondye. Vwayaje American Airlines oubyen Air Canada oubyen Air Royal oubyen US Air oubyen Canada 3000, ou pa pati pou Bondye ou pa pati. Pou Bondye ou toujou nan Dèlma pou Bondye. Pou Bondye ou toujou ap pase nan ri a la malgre w ap mache, w ap kouri mache sou highway pou Bondye ou la. Paske se la l konnen. Ti vòltije monte desann, pran bòs, pran tren, pran metwo, pou Bondye la w ye la. E se sèl bagay ou pa bat pou annafè ak Bondye. Mwen gen yon bann nèg lòt bò a, yo konprann se byen yo byen, ou pa ka byen san Bondye pa apwouve byennèt la. Ou pa ka byen san Bondye pa sele papye byennèt la. Yon sè w ka fè yon bagay pou ou, men èske w ap byen vre frè m? Paske nan tout sitiyasyon, m ta renmen w etidye l, epi pou w etidye l pa finalite. Sa w ap devni. Mwen menm pèsonèlman, vye frè w k ap pede pati, monte desann, m tèlman deteste laba a nan sans pati. Laba a rete pou mwen yon atelye de travay. Atelier de travail, sa vle di si m te gen avyon pa m, menm kote w wè m fin preche dimanch swa, menm dimanch la m t ap vin. Paske kote pou byen an, se kote Bondye mete w, tande. Pa kite pyès moun vin jwe nan tèt ou, l ap regle yon bagay pou ou, se sa. Ou gen de vye sè w, vye fanmi w ki tou pati mal, vi l tou pase mal. Si w te gen levanjil pou w di, non, se pa moun sa, se pa mòd moun sa k pou regle anyen pou ou. Paske lè l ta prale a, l t al mal. Li ouvri tou a nan kloti a pou nou tout pase menm kote. Nou pa gon limyè k di w non. W ap chache manje. Yo pa konn chache manje san Bondye pa apwouve. Sè w la deja tou pati mal. Vi l tou pa dwat. Li deja tou chite. Ou menm ou pa ka, ou pa ka wè anyen nan anyen. Alò natirèlman m pa gen dwa repwoche w. M gon ekip moun m ap pale avè yo, men ou menm m p ap pale avè w. Poukisa? Se de manje ou vini. E de soulajman ou vini. Se de yon maryaj ou vini. Ou pa menm menm konn sa k Bondye a. E ni m p ap pale avè w tou. Ou mèt ale la, yo pral rele w, w ap pati, ou mèt pati. Se pati k nan tèt ou. Gen moun tout tan Bondye pa fè l pati pou li, Bondye pa fè anyen pou li. Malgre l pa janm malad, malgre l pa konn non menm 3 doktè, pou li Bondye, malgre l dòmi, se pa yon pilil ki fè l dòmi, l dòmi natirèlman. Pou li Bondye pa fè anyen pou li tout tan l pa pati. Yon somèy vide sou ou, depi w chita trankil ou pa fè anyen dòmi gentan pran w. E tandi ke gen de moun pou l dòmi, se jiska katrè a. Li akable l resi. Ou pa ka konte les bienfaits de Dieu. Pou ou, Bondye pa fè anyen pou tèt ou pa pati. E lè moun nan pati ap vin fè enteresan, konprann. Non monchè, pa moun konn Bondye. Moun konn Bondye pa gen anyen. Depi ou te fin egare pou Bondye, pa gen anyen sou latè k ka egare w ankò. Tout moun wè ke egare pou vwayaje, sisi sela ba, fè mouvman, dekolaj, isi lòt bò, depanse lajan, achte viza. Se tout moun yo poko konn Bondye. E moun ki konn Bondye a pa egare pou anyen. Depi w wè Bondye te fin pran kò w, te fin plen kè w avèk prezans li a, pa gen anyen sou latè, anyen, anyen, absoliman ryen. Tout moun wè fwa yo, yo gon pàn Bondye. A kèlke nivo, predikatè k ap preche nan isi lòt bò, yo gon pàn Bondye. Mwen wè moun ap pale w de Dye, men l gon pàn de Dye anndan l. Li gen ap li yon bagay li wè k ekri, men l gon pàn Bondye. Paske lè w jwenn ak Bondye, li plen tas ou. Bon w satisfè, menm lè kote w rete a se yon 4 bwa w vire w kouche. Bon sa pa fè anyen, moun ki de pasaj pa ka byen. Nous ne sommes comme pèlerins. Yè swa pastè Jean Marie t ap chante chan sa a, se yon sipèb kantik. Oh pèlerin de la ville d'or, toujours regard. Men sa l mande w, toujours regard à Jésus. Pa gade moso planch, toujours regard. Pa gade kle machin, toujours regard. Pandan m t avèk chofè a, epi nou prale nan Sanfil, m pral preche, epi gen yon blokis. M di chofè a, m devan wi mwen menm. Lè tout bagay demele, m nan wè legliz la. M pa melanje a anyen. Toujours regard aché. Sa Jezi n ap gade. Ou wè gen moun depi Bondye fè yon ti jès avè l, menm langaj li chanje. Bagay materyèl deranje l. Konprann? Moun ki vin jwenn Bondye a mèt posede lemond antye, wa di se pa li. M gon eleman ki vin wè m lakay, li vin wè m lakay epi li parèt, epi pandan m ap lave djip la, m ap voye dlo, epi li di, bonjour monsieur, m di bonjour, e li di, frè Telor poko leve, frè Telor poko leve, frè Telor pa isi, e mwen k ap lave djip la, pou li, se frè Telor sa l konnen an, pandan k ap lave yon djip, men qu'est-ce que ça veut dire, sa k te gen la atò a, alò m pa ka lave yon djip. Li di, Frè Taylor poko vini, li pa isi. Epi m ap voye dlo, m ap voye dlo. Misye, epi lè m wè misye rete, l rete, m di, se mwen wi ki Frè Taylor. Li fè 15 minit kanpe, l bèbè. Alò ki ti jès Bondye t ap avè w la pou w te gentan yon lòt moun? Ou te gentan ap rele sou moun, ou te gentan pa konn kijan pou w pale a moun. Ou te gen ap rele nan tèt moun, ou te gen ap monte sou dwa moun. Non, monchè. Ou wè, m di yo sa laba a, wi. M di yo e pa ti valiz lajan nou genyen an ki fè lè yo rele nou yon manman mouri, yon frè mouri, pou n ap vin fè moun wont. Nou gen papye monè, men diyite, respè. Ou pa ka vin sot laba ou gen yon gran fò pou se wèl w ap achte. Ou se yon bèt! M di yo sa wi. Ou pa ta ka vin lòt bò poutèt ou te gen yon ti valiz lajan nan men w, se ou ki gen pouvwa ekonomik, men w pa premye pitit. Gen yon premye, gen yon gran frè, gen yon grann sè. Avan w al nan palwa finèb la, chita avè l, mande l. Li pa gen lajan, men li gen yon diyite, li gen yon òd jeneyalojik. Se pa ti valiz aprè w ap vin fè ti cheve frize. Ou pa moun, ou se yon bèt! M di yo sa wi laba a. Ou panse m pa di yo sa? M di yo sa nan konferans, m di yo sa tout kote. Se pa paske se nan men w ti valiz lajan ye pou w vin pou pa konn respè pou moun. Depi nan ayewopò w ap fè moun wont. Ou pa moun, ou mèt tounen lakay ou nan sale vyann nan. Li lè pou n edike. Li lè pou n konn sa k rele la provision de Dieu. Gen anpil nan nou la, m te di sa vre, tout jounen n ap fè n ap lapriyè la, talè nan jèn nan, nan desann eskalye n ap pèdi jèn, paske n pa kanpe sou anyen. Nan desann eskalye a, nou pèdi tout matine a, nan pouse moun, nan bouskilad, nan mache devan, devan. Nou gen kranp nan pye devan, mache, mache. Ou pèdi tout jèn nan. E m te di nou sa mwen menm, si pou m ta fè tout jounen sa ap lapriyè, pou m ta vin pèdi jèn nan nan mache eskalye, m pito tounen m vin dòmi legliz la. M ap fin kouche sou ban yo, lè tout moun fin ale, lè m wè pa gen moun ankò, m pa pral vin kite anyen retire grès. E gon bagay ou pèdi, ou pèdi l vre. Ou pèdi l vre, ou pèdi l nèt. Gen de jounen nan vi w, se pou te ankadre jounen sa a. Ou ka pa bezwen l pandan Bondye ap prepare l la, men pi devan w ap bezwen l. Dans des jours noirs, dans des jours solèy pa leve, dans des jours lapli ap tonbe san rete, priyè w t ap fè a w ap bezwen l tande. Paske moun ki pi bon zanmi w nan li montre endiferans. Sa vle di ou pa gen moun. Kounye a se rekèt, alelouya, se rekèt de priyè ou t ap fè a. Se li w pral bezwen tande. Lè w t ajenou, lè dlo t ap koule nan je w la, w ap bezwen moman sa a tande. Gen moun ki te konprann avè w, se nan danje w a konn konbyen moun ou gen avè w tande. Se nan prizon w a konn konbyen moun gen avè w tande. Se lopital w a konn konbyen moun ou gen avè w tande. Se lè maladi a pa vle geri malgre medikaman, se lè sa w a konn konbyen moun gen avè w. W a rive nan yon degre w a konnen se sèl Jezi w te gen kòm zanmi. Zanmi yo, yo branlan. Zanmi yo, yo pasaje. Zanmi yo, yo konn chanje. Quand je suis abandonné, maltraité, découragé, humilié, j'écoute toujours Radio Lahel. Nou antrevwa, à la lumière de ce passage que nous venons de lire, il y a de différentes catégories qui suivaient Jésus. Gen k ap swiv li pou manje. Fò l gon ti bagay nan men l, fò l manje, fò l gon zo poul nan men l tou, menm si l pa pral nan syèl. Ou konprann? Fò l ret sou yon katye reprezantab tou, fò l gon nimewo, fò l gon adrès. Se pa tout tan pou se anndan yon adrès l abite, fò l gon adrès pèsonèl. Pou l ap di li rete nan Dèlma, nan Dèlma 17, nimewo 30. Fò l ka di sa tou. Fò l ka bay nimewo sa pou yon motosiklèt vin pake devan lakay tou, vin konte pou li tou. Paske se moun li ye. Fò l antre nan lojik lavi a tou. Men moun k ap swiv Jezi a li menm, li konnen l ap mache nan lanwi dè tan. Li va jou pou li laba. Sa p ap deranje l si l pa gen anyen. Si Bondye vle konsole l isiba, mèsi bokou. Men si Bondye pa vle konsole l tou, lè l rive laba, l a konsole. Paske laba, se la maison de la consolation. E konsolasyon definitiv. E isiba, ou tande y ap di w mande Bondye, fè, se de moun ki pral nan syèl yo, de pasaj. E apot Pyè egzòte nou, li di, Bien-aimés, je vous exhorte comme étrangers et voyageurs sur la terre. Yon nonm ki etranje, ki vwayajè sou yon peyi, kisa w vle gen? Se pa etranje w ye? Pa egzanp, yon militè yo voye nan yon zòn, èske militè a ka al fè byen l la? Se yon nomad li ye, li pa gen peyi, yon ti moman l tande l transfere l, yon ti moman l tande l laba. Èske l ka fè? Li bezwen jis pou l viv. Kote l prale la? Kote l ap fè? Li pa definitif. Se nan levanjil yo fè sa, lè yo voye yon pastè yon kote, li pito chire legliz la tan pou l ale. Li pito divize legliz la tan pou l leve l lan. Se sèl nan levanjil nou fè tout salte w wè n ap fè yo wi. Menm sou le plan administratif nou pa ka fè sa non. Menm nan lekòl, yon pwofesè yo voye l nan mòn, yo voye l andeyò, se transfè yo ba li. L ap fè dè dema men l p ap ka revòlte. Se pa de kou nou pote levanjil la la non. Yo voye nou yon kote la epi nou pran kote a pou nou. Tan pou nou leve nou pito fann legliz la. Gen moun tan pou l te fè aksyon sa pito l pa t fèt. E gen moun ki pa ka gade moun diy nan je. Li fè yon grimas, li fè yon salte, li se yon salte, li se yon salopri. Mwen t wè l ap mache, valiz nan men, konte kòb al achte. Li pa dan lavi nòmal. Se yon raketè li ye. E nou pot levanjil la twòp kou. Nou pa gen onètete, nou pa gen respè. Nou fè tout moun se yon chèf nan levanjil la. Men konbyen moun k ap swiv Kris? Nou tout se yon chèf. Nou fè sa lide nou di nou, nou fè sa madanm nou di nou fè, nou fè sa zanmi nou. Bon, nou konbyen k ap swiv Kris? Nou pa tande kisa kantik la di? Je te suivrai sans me plaindre, en m'appuyant sur. Se pa levanjil l ap fè. E m bezwen enstwi pèp la menm pou l konnen konbyen moun ki p ap fè levanjil. Gen moun nou pa swiv. Se pou nou ba pèp la levanjil la sanzarè. Pou nou ba l lèt la san n pa met dlo ladan l pou l konn konbyen moun k ap swiv Kris. E pa swiv moun k ap swiv tèt li, k ap swiv konesans li, k ap swiv lajan li, k ap swiv pouvwa l, k ap swiv otorite l, swiv moun ke w antrevwa k ap swiv Kris. E m pral ba w mekanism de moun k ap swiv Kris. Moun k ap swiv Kris la, li p ap pran w fè esklav li, men l ap montre w wout la. L ap di w men fè isi, fè isi. Paske l konnen pètinamman, si jodi a mikwo a nan men l, demen l pral remèt ou li, paske mikwo a pa t fèt nan men l, li pa t fèt avè l, lè l t ap sot nan zantray manman l, li pa t gon mikwo nan men l. Se pou l enstwi w pou l konnen demen petèt mikwo a va nan men w tou. Men depi w wè l ranje kò l, se ou l ap itilize w. Kòm ameriken yo di, y ap use ou. Gen moun li bezwen pou l voye w. Ou wè l, si w wè l montre w anyen, li toujou bezwen pou l voye w. Li toujou bezwen pou w rann sèvis. Men èske w wè se nan yon lekòl li mete w? Ou p ap janm anyen, w ap tchoul jiskaske w mouri. Tchoul restavèk, yo voye w. Lè yo bezwen al derespekte moun, y a voye w al derespekte l. Se pou sa w ye, ou se yon moun y ap itilize. Men w pa elèv. E lè w elèv, se pou yo prepare w demen. Elèv sa a ki fin fè klas li demen, fin fè tout klas li, li pa elèv ankò. Li fini. E w a sezi wè l pwofesè. Èske nou konprann dosye a? Paske jodi a nou gen de lidè, li pa prepare moun vre, yo drese moun kont moun, yo drese moun kont legliz, yo joure legliz. Tout moun se fo lidè yo ye, yo pa lidè vre. Paske si w ap prepare yon moun, se pou w prepare l a la rencontre de Dieu. Ou pa ka prepare yon moun pou w ap joure legliz, di legliz sa pa bon. Menm tout kote gen lòm, gen raketè. Tout kote gen lòm, de tou je, de ponyèt, de baton, al nan twalèt, manje, dyare, vomisman. Tout kote gen moun sa yo la. Tout kote sa gen malèz. Mwen tande moun ap vin di w legliz sa pa bon, legliz sa se Babilòn. Demagoji. Dayè yo pa benyen moun fè pwopagann pou levanjil la, levanjil la pou kont li ka fè pwopagann fè. Mwen m pa vin fè pwopagann pou levanjil non, m ap montre w lavwa, m ap montre w le chemen ki kondwi a la vi. M pa ka vin fè pwopagann pou levanjil, levanjil la se yon rad tou fèt li ye. Se pa yon twal w achte w pral bay taye. Non! Levanjil la se sèlman w bezwen konn saz ou. Paske l kout deja. Sa fè nou menm nou vle w konprann, gen de lidè l ap joure legliz devan w. Sa depi la pou diskalifye yon lidè konsa. Yon lidè pa kab joure legliz devan w pou kisa? E ou mèt tande legliz yo di legliz la pa bon, w ap jwenn yon degrenn ladan l. Menm si yo di l pa bon. Bon m pral pi lwen, m egzajere w tande legliz katolik se vye legliz, se ki m dakò. Men w ap jwenn kèk moun anndan katolik la k ap chache Bondye e Bondye ap montre l kote pou l fè. Se pa yo tout ki pran manman Mari kòm manman yo a. Genyen se pèdi yo pèdi, y ap chache wout la, alò yo tere anndan, yo bezwen moun montre yo kote pou yo fè. Men genyen se madan legliz la yo ye, ou mèt te montre yo verite a nwa sou blan, yo di depi yo te leve se sa yo te jwenn. Moun sa yo mèt rete a legliz la, li mèt kraze sou yo. Men moun k ap chache Bondye a, Bondye va montre le chemin qui conduit à la vie. Men byeneme dan le Seyè, ou bezwen konnen ou vin nan levanjil la, ou vin nan yon lekòl, tande. Sispann, alò byen antandi, se pa tout moun m ap pale. M ap pale avèk yon kategori ki bezwen konn kote l pwale. M ap pale avèk yon kategori ke le Seyè ap fòme pou yon landemen. M ap pale avèk yon kategori ki bezwen konnen la pèsonalite de Dye. Lè w konn la pèsonalite de Dye, frero, ou monte sou chagren, tristès, dekourajman, mankman, privasyon, ou anlè nèt. Menm lè w te gen yon fanmi w, yon vye frè w, yon sè w ki posede yon ti bagay, l ap vin pran w paske enteresan, paske l ap travay. Epi anndan w di l se lè pa l la. Bon, lè lè pa w la ou menm, ou konn sa w ap gen ou menm. L ap vin fè ti enteresan paske l ap fè ti touche, ti touche, derespekte moun, pa pale a moun avèk swen, avèk respè, paske l ap travay, met ti rad kout sou li, antre anndan pa di pèsonn bonjou. Se lè pa l la. E mwen menm ki konn Bondye, m ap pasyante pou lè pa l la. M ap salye lè pa l la. Li mèt leve pye l, met sou lestomak mwen, m dakò. Li mèt pa site non m, li mèt deranje m, li mèt mande pou yo pa ban m nan manje a, m dakò. M aksepte tann lè pa l la va. Bon, lè pa m nan, m p ap fè l sa. Èske nou tande? Lè lè pa m nan, m ap sèvi l avèk swen. Paske m te enstwi. Li menm li leve kòm yon flè sovaj. Li menm li leve kòm yon melon ki donnen nan raje. Mwen menm nan lè pa m nan l ap wè kòman m ap pote l. Nan lè pa m nan l ap wè lè m ap sèvi l. Gade m p ap derespekte l nan lè pa m nan. M vle w konprann gen kèk bagay w wè moun nan genyen, piga w gen anyen nan kè kont li, se yon lachte. Paske lè pa l la, m egzòte legliz la, lè lè pa vwazen an ede l pot lè pa l la. Si se voye l ap voye w ale. Pa joure, pede joure, e ou konnen ou gen konesans pa fè sa, pa fè sa. Kite lavi a mennen w kote l ap, se yon kouran k ap mennen w. Èske nou tande mesye dam? Èske nou dakò sa m di a? Radio Lael, Se yon kouran k ap mennen w, se yon ti bato w ye pitit. Entèl ou wè se lè pa l la, ede l nan lè pa l. Si w leve maten nan kay la, ou se ti frè l, se machin ou ka lave pou li, lave l. Pi gwo lave l an move san, al pran bokit la, pran l de bòn imè. Èske w tande? Lave machin, okontrè si w santi nan lave machin nan gon bagay k ap monte desann sou lestomak ou, chante yon kantik. Ou tande? Chante yon kantik pou w kapab rekreye w, chante yon kantik pou w kapab chase vye espri k ap fè w oten. Vye espri sa k ap fè w oten, l ap bare lè pa w la. Èske nou tande byen? An rebelyon, Non. Kote, gon bagay Bondye ap tann de ou. Ou konn sa Bondye ap tann de ou? Fè djòb ou a fidèlman. E fini l bò sa Bondye ap tann. Ou poko menm fini l, pitit. Ou an rebelyon, ou an revòlt. Sa w vle Bondye? Li pa wè w ap fè tout tan sa ladan l non. Se atitid ou k fè w donnen ladan l. Kot sa Bondye pa ta ka fè yon kout volan lè w fini ak tout bagay, ou leve ba yo mete yo kote w ap mete pou tou fini w lave men w fini. Nan ou chita, se pa mwen menm sèlman ki gen, hein, kanmenm pandan w ap babye ou ta gentan fini lontan. Tande. M mande nou pou n aksepte reyalite lavi a ak tou sa l pote. Li gen dè revè, tande. Li gen dè revè, dakò. Lè m di revè, m di ou pa jwenn sa w ta vle a. Se le revè. E m swete w pou dakò. Gen bagay ou panse se tande w ta tande l, lwen. E pou ou, en, se ou menm menm. E m mande w pou dakò. M mande w pou dakò. Mwen menm, m viv dè evenman ki met dlo nan je m mwen menm. M viv dè evenman ki met dlo nan je m e ke m ta renmen w. Bon, byen antandi nou tout pa an mezi pou n ta swiv tout evenman, men l nesesè pou nou chak ta pase yon lekòl. Ta pase yon lekòl, fè yon klas, sibi yon eprèv pou w ta ka yon moun tout bon vre. E gen de lè n ap mache nou pa moun vre. Anyen revòlte. Yon moun pile nou, nou pa ka ba yon moun pase, yon moun di yon koze, pa menm avè n n ap pale n gen estomac. Sa vle di nou pa moun. Paske moun ki moun nan, ki mouri, ki rache, ki asezone, ki bouyi e ki kuit. Ki moun ka fè l wont? Bon, gen de moun menm, li tèlman konnen l fè w bon, li jennen. Gen moun li tèlman konnen l fè w, li konnen w p ap padone l. E malgre ou di l bon, tout bagay fini, li pa kwè. L te fè twòp eksè. Èske w tande sa? M t al preche o Kap Ayisyen. M t al preche o Kap Ayisyen, epi pastè a, se te premye pastè a, pastè Méhu, nan legliz Batis Nasyonal, Lafòsèt. E m t antann avè l, c'est le responsable de l'église. Men twouve li gen yon pastè oksilyè ki ansanm avè l travay, e li pa fè pastè a pa de pwogram nan. Epi finalman, m sot Gonayiv. Epi m debake legliz la. M deblake sou pewon legliz la, pandri m nan do m, m fatige, m grangou, m tout. Epi yo t ap fè yon klas, yo t ap fè yon klas monitè lekòl di dimanch la. Epi m parèt la, m salye moun yo, epi m di pastè, pastè di non, li pa t konn bagay sa, li p ap resevwa m. M dakò, m dakò wi. Petèt m ka gen yon dènye prèv, m te manke, tas mwen genlè ka pa fin plen tou. Men lè w kretyen, ou pa kontrarye pou anyen. Alò, lè w kretyen, m di, m pa di lè w relijye oubyen lè w pwotestan, non. Lè w kretyen, petèt sa w wè k pase a, dè do l ka gen yon langaj. Se konprann ou pa konprann. Dè do sa w wè k ap fèt la, l ka gen yon men kache dèyè l. Se pou w veye sa, veye, veye. E lè pastè a fin lage klas monitè a, epi tout monitè yo vide sou mwen tou. Yo tout dan yon vye pawòl, m ap devini yon misyonè, e pa vin a papye, an dezòd. M dakò, m apiye, m grangou, m fatige, m swe, m tout, epi m ap pran blam tou. M dakò. Men de de moun yo ki te mennen m legliz la, yo vekse a mò. M di non medam, pa bezwen vekse, okontrè, petèt m ka trete yon rès eprèv. Petèt se nan bouch pastè a m pral pran l. Epi m dakò, m dakò, m kanpe, m fè priyè m pou m ka pran yon ti fòs, paske m sot vwayaje, m fatige, m grangou, m febli. E men monitè a ap vibre m ankò met sou li, m bezwen pran yon ti fòs nan Bondye. Monchè, pandan m devan legliz la la, m ap kalkile sa m pral fè, yo pa resevwa m. Legliz la pa resevwa m, e se pou li m vini, yo pa resevwa m. E m ap kalkile sa m pral fè la, bon, m grangou, m pa konn sa m pral fè. Monchè, m pa ka di w, menm Bondye ki te voye m nan, gentan voye yon delege al di pastè responsab la sa, depi tan gen yon mesaj an dirèk ki parèt, M tande ba misyonè legliz la. Gon demach. Se pa ou k pou fè demach la tande. Ou fò nan demach twòp. Yo ban m fè premye sèvis la vandredi swa. Piske Bondye te voye m, fò l oblije defann koz li. Imaj sèvis vandredi swa a fè pastè a k t ap joure a vin mande m padon. Imaj sèvis la. M pa di l anyen. M pran blam mwen paske lè w fin lage w nan Bondye pa ou k pou defann tèt ou. Nou fò nan defans twòp. E pastè a vin mande m padon, sèvitè monchè eskize m se konnen m pa t konnen, pastè a pa t konnen. M di non ou byen fè. Paske mwen menm m se prezidan yon gwoup tou, m gen anpil prensip sou mwen. M dakò avè w. M fini. Vandredi swa, Mèt la fè yon sèvis. Les anges de Dieu desann nan sèvis la. Vin asiste sa k ap fèt la, pou montre sa k ap fèt la. Se pa yon moun ki gen yon foli, se pa yon moun k ap vin fè tou, men se yon moun ke Bondye akonpaye. Apre sèvis la, pastè a di, Sèvitè, ou padone m tout bon vre? M mande w padon wi, se pa fòt mwen, m pa t konnen, pastè a pa t di m sa. M regrèt anpil, gade sa m te di w. Sèvitè, te kwè m te pale avè w deja, te kwè m te di w sa administrasyon sa yo, ou byen fè, ou pa t konnen, ou byen fè. Sèvi dimanch maten an. Aprè kil dimanch maten, pastè a vin, sèvitè, èske w padone m vre? Envite miyò pase mòde bannann. Ou konprann? Gade, gon bagay Bondye pral fè pou ou, se yon dènye kout bouch l ap tann ou pran wi. An ou pa vle pran l? Ah non monchè, fò w pran l. Se pou yo lave bouch sou ou menm. Se pou yo fè eksè de zèl menm. Paske gen de moun, gen de moun se sou ou pou l aprann pale. Fò w dakò frè m. Li pa, gade, ou pa konn wè gen de moun li pa menm enstwi de bagay la, men l oblije antre ladan l paske li wè tout moun ap di. Li gon wòch nan men l tou, fò w pran yon kout wòch nan men l tou. Èske w konprann bagay yo? Li lè pou n konprann levanjil la nan yon nouvèl dimansyon. E pa dimansyon kwi la. Kite moun ki vin ak kwi yo regle afè kwi yo. Moun ki vin avèk foto nan jèn yo, kite yo regle afè yo. Moun k ap vin nan jèn, li sere fa li, se lè l sot nan jèn pou l rewouri. Kite tout moun sa fè Bondye grimas. Men ou menm ki voulè vwa la face de Dieu. E lè w jwenn la face de Dieu, vous ne manquerez de rien. Ou satisfè. Menm lè se kay yon moun ou dòmi, sa pa tach non. Se pa tout moun nèt Bondye ap bay kle a non. M wè gen de dam marye k ap egzije mari l, oh tout moun degaje w, menm si w neglijan w ye, se nou tout Bondye ap bay kle a. Gen nan nou menm Bondye klase n kòm peleren. Se chak dezan pou n nan katye wi. Petèt nou gen yon wòl, nou gen yon bagay n ap jwe, nou gen yon bagay n ap ranpli pou Bondye. Gen de katye Bondye voye w ladan l, se pou al fè malveyan konnen gen moun ki pa ka mouri. Se pou al fè malveyan konnen sa l te fè Jàn nan l pa ka fè Antwanèt li. Nou manke konprann bagay yo. N ap fè levanjil sou moun, n ap fè levanjil sa, sa nou wè moun fè. Non! Lavi nou pa trase menm jan. Ou pa menm o koulè de la po, nou chak gen koulè nou. Ou pa menm o nivo san, ou wè nou tout pa gen menm tip, pa gen menm gwoup sangen. Sa vle di nou diferan. Ou pa nan gerizon pisin de Betesda, ou wè tout malad djoup nan dlo a, ou wè gon grenn malad ki pran ton li, lève toi et marche. Depi rasin li labib. Nou ka ti kras konprann Bondye. Entèl ap vini ap pran enteresan, kite li, se lè pa l la, se van pa l la k ap vante. E petèt jan pa l la, jan van pa l la vante, se pa konsa van pa w la van. Bon, kot sa nou pa ka konprann la? On ti egzamen tou fasil konsa nou pa ka konprann li. Entèl ap fè enteresan, entèl sesi, entèl sela. Ou pa sonje m te di w gon lè, gon manman m achte yon twal chemiz pou mwen. Yon twal jòn, m sonje sa, yon bagay ki gen anviwon 30 an. E manman m achte yon twal chemiz pou mwen, twal la te tèlman an kantite, l fè de chemiz avè l pou mwen. M te gen de chemiz, de chemiz. M te gen de chemiz. E si n tande sa? Èske jèn gason k ap tande m yo ap tande sa a? M te gen de chemiz, mesye. Èske n ap tande byen? M te gen de chemiz jòn. Se pa de chemiz, yon ble, yon, non, de chemiz jòn. Ok. Èske tout nèg k ap tande m yo ap tande temwayaj la? M te gen kisa? Ki koulè? Pou m te ka diferansye yo, m fè yonn fann sou kote, yonn pa fann. Pou m te ka diferansye, men de menm koulè. Èske nou konprann sa? Se te wout mwen, se te chemen m. Se te la Bondye, se te la m t ap fè klas lekòl mwen. Èske nou konprann sa? Petèt ou menm ou ka pa gen de chemiz jòn nan, ou ka gen yon vye rès tenis chire anba. Paske klas yo pa menm. Èske nou konprann? M te ba nou temwayaj sa deja, m te gen de chemiz jòn, m reba nou l ankò. M te gen yon vye soulye vè, m te ba nou l, pa vre? Vye soulye vè, m te ba l nwa. E nou te tande sa, temwayaj sa. E lè m te ba l nwa, vè a pa vle nwa a kouvri l, li ban m yon koulè vè oliv. Èske nou tande sa m ap di a? Se te lè lekòl mwen an, se te lè klas mwen. Èske nou tande sa m ap di a? Èske nou konprann? M ta renmen nou non sèlman tande l e konprann. Se te lè eprèv mwen, m pa konn ki klas m t ap fè. Petèt se yon klas tèminal, petèt. Paske vye soulye vè sa a, yo te rele m al preche rue du Centre, m al preche avè l. M pa gen tan pou m gade soulye paske m ak Bondye. E je m sou Bondye tou, m pa gen tan pou m bese tèt mwen anba, jis m al wè soulye pa reprezantab, m pa ka, non, je m anlè. Je m fikse sur le Maître. M pa gen tan pou m bese je m. Ou tande pastè Jean Marie yè swa di, Ô pèlerin de la ville d'or, toujours regarde à Jésus, car c'est pour toi il souffrit la mort. Toujours regard à Jésus. Lè l di w toujours regard à Jésus, se pou w pa gen tan wè soulye a. Lè l di toujours regard la, se pou w pa gen tan wè chemiz lan blaze. Lè l di toujours regard la, pou w pa gen tan wè kote w dòmi. Toujours les yeux fixés sur le maître. Èske nou konprann bagay la? Paske gon klas w ap fè, si w gade ou menm, si w gade sou ki jan w rele, si w gade sou ki kote w soti, sa k manman w, sa k papa w, w ap pèdi okazyon an, w ap rate wòl la, w ap pèdi egzamen an. Toujours les yeux fixés sur le maître. Toujours regard à Jésus. Te sens-tu triste et découragé? Toujours regard à Jésus. Son doux regard donne la clarté. Toujours regard à Jésus. Toujours regard à Jésus. Toujours regard à Jésus. Nuit et jour, il est avec toi. Toujours regard à Jésus. Te sens-tu triste et découragé? Toujours regard à Jésus. Son doux regard donne la clarté. Toujours regard à Jésus. Toujours regard à Jésus. Alléluia. Tout à Jésus. Nuit et jour, il est avec toi. Toujours regard à Jésus. Pa bliye konsèy la. Toujours regard. Amen. À Jésus. Toujours regard. Toujours regard à Jésus. Nuit et jour, il est avec toi. Toujours regard à Jésus. Et lorsque Satan veut t'égarer, toujours regard à Jésus. Ton doux regard donne la clarté. Toujours regard à Jésus. Pa bliye konsèy la. Toujours regard à Jésus. Toujours regard à Jésus. Nuit et jour, nuit et jour, il est avec toi. Toujours à Jésus. Pa bliye konsèy la. Tout. Amen. Oh, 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 oh. Pa gade kote w ap travay. Toujours regard à Jésus. Alléluia. Toujours regard à Jésus. Nuit et jour, il est avec toi. Toujours regard à Jésus. Pa gade ki klas ou fè. Toujours regard à Jésus. Toujours regard à Jésus. Nuit et jour. Tout à Jésus. Pa gade ki moun ki manman w. Toujours regard à Jésus. Toujours regard. Toujours regard à Jésus. Nuit et jour, il est avec toi. Toujours regard à Jésus. Pa gade kondisip de klas. Toujours regard à Jésus. Toujours regard à Jésus. Nuit et jour, il est avec toi. Toujours regard à Jésus. Pa gade katye kote w rete. Toujours regard Adje, toujou rega a Jésus, nuit et jour, il est avec toi. Toujou rega a Jésus. Pa gade kote w ap dòmi. Toujou rega, pa janm bliye sa. Jezi, toujou rega a Jésus, nuit et jour, il est avec toi. Toujou rega a Jésus. Pa gade konbyen lajan w ap touche. Toujou rega a Jésus. Toujou, toujou rega a Jésus. Nuit et jour, il est avec toi. Toujou rega a Jésus. Pa gade peyi kote w rete a. Toujou rega a Jésus. Toujou rega a Jésus. Nuit et jour, il est là. Toujou rega a Jésus. Mèsi. Lapè Bondye avè w. Ou sonje m site ba ou la de evènman. M di w m te genyen de chemiz jòn e yon vye soulye vè e m te ba l nwa. Sonje byen, m di nou sa, m ba nou temwayaj sa. M pa gen de chemiz jòn ankò, mesye. Non, m pase faz sa, m pase etap sa. E si m ta vle site ba ou rad ke m gen pou m mete mwen menm. M gen rad nan plizyè eta. M gen rad Kanada, m gen rad New York, m gen rad Miami, m gen rad Spring Valley, m gen rad Orlando, m gen rad, rad. E m di w m te gen de chemiz, hein. Sonje sa byen. Sonje sa byen. Sonje sa byen. M pase paj sa. Èske nou tande? M pase. Wi, men lè m t ap pase l la, se pou m te pase, se pou m te dakò l tou. Èske nou tande? Gen kèk pasaj pandan w ladan l, sa k fè w ret ladan l plis paske w pa dakò l. Ou nève, ou joure Bondye, ou repwoche Bondye, ou menm di Bondye si w pa pitit li. Ou rive kote w ta prale a, pitit. Ap repwoche Bondye nan pawòl ou. Fè sa w vle, pitit. M di w m te gen yon vye soulye vè. M al preche rue du Centre avè l. M pa t gen tan pou m gade soulye, se preche m pral preche. Si m al gade soulye a, m te gen dwa refize. E frè Prudent d'alors, ki te met non m nan pwogram nan, 29, 30, 31 nan rue du Centre. Si m desann al gade soulye a, se pou m te di misye m poko pare. Chanalite. Petèt vye soulye a se yon klas tèminal. E poukisa m di vye soulye a se yon klas tèminal? Se paske lè m sot preche rue du Centre a soulye a, kounye a m prale Plato Santral. M pral fè yon seminè Plato Santral avèk plizyè ouvriye, plizyè pastè. Epi nan labou Plato Santral la, soulye a lage. Sou Radio TV Lael, prezans Bondye reyèl. Non, non, li te ka al preche rue du Centre. Radio TV Lael, men li an feblès. Labou Plato Santral la, chante antèman. E m te tèlman pa gen okenn pwoblèm. Lè m wè se nan labou Plato Santral, soulye a, se la l pral antere. Bon, finalman, l p ap tounen okenn kote ankò. Bon, liberal chante, antèman chante. Bon, m reziye m pral nan seminè yon sandal. Pandan m fin lave pye m, m pral nan seminè yon sandal. E lè pastè a te gentan al legliz la deja, epi lè l tounen, l di, O, sèvitè, tout moun fin ale, pou ou ale, ou poko met bagay nan pye w. Ah, pou sandal gen nan pye w. M di, wi, pastè, bon, se sandal sa, kote sa avè l m pral. Li di, o, e pa vre, sèvitè, e pa vre. L al ouvri pòt amwa l, li fè m kado yon bòt tou nèf. M pa t ko konn si se kado li fè m kado l non, li ban m mete l nan pye m. Men lè nèg yo wè m ap antre legliz la, a bòt la di, o, Telò, kote w jwenn bòt sa a? Epi m di, o, pastè a k mete l nan pye m. Li di, ba ou l, ba ou l. M di, a, mesye, m pa konnen, sèlman m wè l nan pye m, men m pa konnen. Lè nèg yo wè nan de men, m al legliz avè bòt la, li di, o, gen lè mouche bòbòt la nèt. Depi lè a, pann mwen leve. Depi lè soulye a fin lage m nan, antèman fin chante a, pann mwen leve. Sa vle di m ta renmen gen kèk eprèv ou ladann, fò w fini ladann. Pa sove kite l, pa kouri kite l, pa fè pèsonn rale bra w sou pretèks li pral delivre w, w a sonje w poko fi, ou poko fini. Ou poko fini. Soulye a te fini. Se paske l te fini e Bondye kòmanse avè l. E depi lò, pann soulye m. Lè m sot Plato Santral, avè bòt la pastè a ban mwen an, m al preche nan Kokoye, nan abitasyon Kokoye, nan zòn Kwadèboukè, bò Kenp lan, bò kote yo met moun fou yo. Michel, li fè m kado yon soulye spik nwa. M melanje, en, m ap monte. Paske lòt la te fini. Gen bagay, se paske w pa t fini, wi. Ou pa fini. A pa nan mwatye wout ou te kite l. A pa sove w sove. A pa yon sè w ki fè sa pou ou. Men w potko fini. Ou gon eprèv sovaj ou pral pran ankò. A pa delivrans w ap mande. A pa lonje w ap lonje men w devan moun ke Bondye pa menm met non nan pwogram delivrans ou a. Paske gon delivrans Bondye pral fè. Se yon pwogram li ye. Bondye konn ki premye moun ki pral resevwa w. Ou menm moun ou tcheke e pa li. E gen de moun ou tcheke ou fè Bondye nève. E moun sa w tcheke a e feblès ou fè w tcheke l, paske se pa li menm. Bondye pa ka voye w kote yon moun, moun nan pa genyen kot Bondye. Ou pa ka di moun nan e Bondye ki voye w alòke moun nan pa genyen. Sispann fè manti sou Bondye. Bondye konn nan men ki moun, Bondye konn nan men ki moun valiz kòb la ye. Ki nan Meksik yon fenomèn nan mwad mas, sa petèt gen 3 a 4 an konsa, pandan m te Miami, epi ti mesye m yo, bon m sonje 7 mas se anivèsè nesans yo. Epi pandan m jous Miami, yo konnen manman yo distrè, yo pa byen, m ta renmen fè yo wè m e konprann antanke papa pou m fè yo santi prezans mwen. Etan m Miami, epi m voye fè yon ti fèt avè yo. M voye fè yon ti fèt avè yo, m voye ti kòb la pou yo fè yon ti fèt ak ti mesye yo, m pa la le 7 mas, e pou fè yo santi papa yo konprann yo. E ti kòb m te voye a, ou konnen se pa manman k ap depanse l, yo depanse l. Li pa gen ankò. Pandan m pral dòmi, pandan m pral dòmi, telefòn nan sonnen bleng. Tande byen, tande byen, tande byen, nou menm k ap tcheke moun, ki tcheke menm moun ki pa genyen, tande byen, moun k ap lapriyè yo, avè nou m ap pale. W al di moun nan Bondye voye w kote, pa vre, pa fè manti sou Bondye. Dèfwa moun nan nou di Bondye voye n kote li pa genyen l nan di. Gen de vye sè legliz ou wè ki gon ti aparèy, li dwe cheve nan tèt. Ou wè mwen menm m vwayaje. M konn pral pati. M pa gen 5 kòb menm pou m kite lakay. M pa nan ran moun k ap sanble yo moun. Lotrejou m al Miami. M manke 3 dola pou m peye taksi. Mwen menm. M gen anpil moun ki te konn fè ti jès avè m pou yo konnen poutèt m vwayaje m gen. Gen lè m konn pati m pa ka achte yon boutèy dlo. M pa nan ran moun k ap sanble k ap chare moun yo. M pa nan ran moun sa yo. M al mande yon boutèy dlo, yo di m 2 dola. E lè m gade m wè m gen 2 kwadè nan valiz mwen, m pa gen. M pa nan ran moun k ap fè pil, k ap chare moun yo. M pa nan. Ebyen, mes bien-aimés dans le Seigneur, nou vle w konprann dosye sa a. Dosye lè sitiyasyon an li pa fini an. Ou pa fini. Vous n'avez pas terminé la classe, mon ami. Gon kote pou enskri, yo mande w yon papye, e tip papye sa fò w te fini pou genyen. Gen papye ou pap genyen paske ou pat fini. Nou tande sa m ap di a byen? Nou konprann sa m ap di a byen? M di nou pandan soulye a te fini nan pye m nan, Bondye konnen l te fini lage m, Bondye leve kanpe. Bondye leve kanpe. E kote Bondye leve kanpe a, Li di m fini avèk fenomèn soulye sa a. Li di m fini avèk dosye sa a. Men nou vle w konprann, mes bien-aimés, gen kèk bagay, se pa paske Bondye ensansib, men l vle w sot yon moun. Ou pa gen moun nan sosyete a pa janm moun, tout tan se yo. Ou pa gen moun nan sosyete a pou l viv, se yon vòl pou l fè paske l pa moun. Pou l viv se yon kout volan l fè, l pa gen diyite. L ap manje se vre, li gen 100 dola nan pòch li se vre, men l pa gen diyite. E w a sezi wè, ou menm pòch ou vid la, ou gen diyite, ou genyen pase l. E m ta renmen nou konprann sa, m ta renmen nou menm ki nan levanjil la, nan jenerasyon nou pral kreye talè a, pou l diferan de jenerasyon sa a. Yon jenerasyon k ap fè lajan sou moun. Yon jenerasyon k ap trangle moun. Yon jenerasyon k ap pran, k ap ravaje. Nou menm ki pral fòme lòt jenerasyon, nou menm ki pral vin aprè, nou menm ki pral vin pran mikwo a, m mande nou pou nou pran levanjil la nan sans lè nou pral kreye jenerasyon pa nou an, pou nou pi sansib, pou nou pi maleyab, pou nou trete moun kòm moun. Jenerasyon pa nou an k ap viv aktyèlman, jenerasyon k ap gaspiye moun. Li gen dwa ap sèvi depi maten jous aswè, li p ap janm mande w sa w manje. Jenerasyon sa a, li pa bon. Yon moun ap sèvi avè w, pandan l ap regle lajan, fò w mande l èske l pa dwe moun li menm? Paske l ap regle lajan. Jenerasyon sa a k ap fòme la, ou konn ap travay nan siwo, ou pa janm konn gou siwo. Jenerasyon sa a, jenerasyon sa nou ye la aktyèlman la. M ta swete nou menm ki pral pran larelèv. nou menm ki pral pran mikwo a nan men m, nou menm ki pral kanpe nan jèn nan petèt demen, m swete nou pi maleyab. E Bondye pale avè nou. Jenerasyon sa a, li gen dwa ba w bon kola a de a moun, ba w separe, l pa konn kòman w viv. Ou gen dwa fin jwe, mizisyen gen dwa fin jwe la, epi l ale, li pa konn kote l dòmi, kote l rete. E l gen dwa mawon pou moun li dwe w 150 dola. Tout le plaisir est à votre portée. Il suffit d'être accompagné. La radio TV Lahel, la TV Lahel, votre choix idéal et référentiel. E nou pap fè levanjil pou fè moun danse nan levanjil, nou pap fè levanjil pou montre moun foto Jezi. Men je voudrais que vous avez la personnalité ou bien la personne de Jésus. Se sa nou vle nou menm. Se konsa n ap prepare, n ap travay avèk jenerasyon sa a k ap vini an, e pou l pi imen pase nou. Pou pandan l fin jwe la, l prale, epi n rele l. Li di, bon, m konnen ou pa gen okenn pwoblèm non, men met sa nan pòch ou kanmenm. Met sa nan pòch ou. Ou pa bezwen l non, men kenbe l nan pòch ou. Alò, si toutfwa lè w ap travèse la, yon chen ta vle mòde w, l a sèvi kòm yon baton pou ou, pou w fè chen ale. M ta swete jenerasyon pa nou n ap fòme la a, sa n ap bay mikwo a, se pa danse n ap fè l danse. Se pa drese n ap drese l kont moun pou l al joure legliz. Se pa drese n ap drese pou n di legliz la pa bon, se legliz la k siperyè, se sèl legliz la k bon. Non, nou pa nan lojik sa a. Sa charnèl. Mwen menm k ap pale la a, men èske m te la a deja? Gen yon moun ki te la a e ki pase m mikwo a. E fò m ase onèt. E lè m pwale pou m kite mikwo a kote m te wè l la. M pa bezwen gate l lè m pwale. Pandan m pwale, m pa bezwen gate l. Pou m gate l, koupe fil la, kase fil. Non, pa fè sa. Kite mikwo a. Okontrè menm, ranje l, siye l pou moun k ap vini. E pran espri Jan Batis la pou w ka jere kriz la. Paske Jan Batis di, il vient après moi. Il vient après moi, quelqu'un dont je ne suis plus digne de délier ou bien de délacer la courroie de sa chaussure. Il est plus puissant que moi. Ala bèl bagay, frè m. Pou ta di, ou gen nèg la ki te sèmante tan pou l di pawòl sa. Celui qui vient après moi, il est plus puissant que moi. Mesye, kilè n a di, kilè jenerasyon k ap vini an va di gwosè pawòl onèt sa, mesye? Jèn gason k ap tande, nèg ki nan seminè, nèg ki lekòl, nèg k ap swiv lekòl lavi a. Ala bèl li ta bèl pou n ta gen gwosè mo sa a sot nan bouch nou. Celui qui vient après moi, il est plus puissant que moi. Donc je ne suis plus digne de délier ou bien de délacer la courroie de sa chaussure. M ta swete nou di. Gen de pawòl ou oblije di l. Onètman, fò nou di l, mesye. Il vient après nous. Il vient après nous. Il vient après moi. Il vient après moi. Wi, gen yon moun k ap vin aprè mwen. Mesye yo, petèt, ou ka panse, bon, ou menm, gen lè w p ap janm anyen menm. E pa vre, monchè. Se yon lekòl, se yon klas ou ye la. Ou wè nou li pasaj la. E jan pasaj la dewoule la, li montre plizyè kategori ki suivè Jezi. Sa a se pou lagerizon. Sa se yon soulajman l ap chache. Sa ap pede mache nan jèn nan, se yon papye ki kole nan anbasad. Men pa Bondye l ap chache. Mwen, m ap pale ak kategori k ap chache Bondye a. M ap pale avèk kategori k ap chache Bondye a. Bondye pral lwen avè w. E avan Bondye rive kote l ap rive avè w la, m mande w pou w aksepte tout disiplin. Ou pa vle, ou pa vle sa. W ap joure, ou revòlte, ou gen yon malèz. Chak 5 segonn ou gen yon soupi w ap fè. Humm. Yon soupi de mekontantman. Yon soupi ou pa gen chans. Yon soupi ou dènye. Yon soupi pouki se mwen. Wi, se ou, se ou. Se ou Bondye pwente. E nan diferan kategori sa a, nou wè a, nou kite tout lòt yo. Dayè, nou ba w detay lòt yo. Detay lòt, ti kòb, konn vin chanje. Pa egzanp, nan piyay kil, de kil dimanch maten sa a, se pa de woulibè ki pran n. Vin pran ti kil sizè. Aprè sizè a, tounen lakay, al fin koud jip la, al ranje kabann pla, al fè yon ti bale. Se jou sa pou manje yon ti manje reprezantab, paske tout semèn nan se nan restoran, nan chodyè devan travay la. Se jou dimanch sa pou kwit yon ti bagay, yon ti salad nan liv, yon ti bagay plizoumwen, yon ti gou, ou konprann? Alò, jou dimanch sa, ou fè pran ti kil sizè, aprè sa w al lakay ou, pa vre? E sepandan, daprè pwoblèm ou, ou te dwe plen bòl ou ak kil. Poukisa w oblije plen bòl ou ak kil? Kote w rete a, sèl ou menm k ap lapriyè. Ou gentan wè ti pwovizyon ou pran legliz la, ou pral chire l ba plizyè moun ti kal. Gen moun ladan, gen moun lakay ou se yon troublemaker l ye, kote l anndan la, li pa menaje bouch li, li di tout sa l vle. Se ti priyè w la k ap tanporize l. Alò, ou wè, ou menm ou te dwe vin lakay la chaje. Ou te dwe melanje tou de kil ansanm. Ni sizè a, ni nevè a, pou plen bòl ou, epi w al lakay la chaje. E ou te gen dwa pandan w al lakay la chaje konsa, ou pa t bezwen di entèl sot lakay la. Epi an parèt ou wè l ap bwote. Mèt la mete l deyò, mèt la debleye wout la, mèt la mande l pou l pran tout rad li. Se pa ou k di l soti, mèt la di l pou l fè bwat li. Gen mache bòl ou pa plen wi k fè bagay ou pa regle. M egzòte w pou plen bòl ou tande. Ou pa bezwen fè priyè menas. Lè w rive sou vèsè menas la ou pe nan monchè. Pa fè sa. Moun ki konn Bondye pa fè bagay konsa. Moun ki konn Bondye obeyi fidèlman a Dye. Gade kòman yon eleman chase yon movèzespri. Yon movèzespri yo mennen pou l priye avè l. Misye tèlman santi kilpabilite li pa ka priye a movèzespri a. Misye al nan yon kwen. L ap fè yon priyè de kilpabilite. Seyè, pou jan m pa bon. Seyè, eta m, sa m ka fè devan movèzespri? Seyè, si espri sa a ta fè fonse sou mwen, kòman m ap kanpe? Se kè priyè sa a misye ap fè a, espri a rache manyòk li. Li pa gen tan pou l di, espri sal, espri demonyak, o non de Jezi. Non! Levanjil sa a, nou pase paj sa a deja. Nou nan nivo depi w fin fè Bondye plezi, tout bagay po. Mwen kote w wè. Lè l di fè de Letènèl tè delis la, il te donnera. Sa delis la vle di? Delis la vle di se plante Bondye anndan w. Delis la vle di effacer ta personnalité pour la remplacer par celle de Dieu. Epi definitivman ou rezoud tout pwoblèm ou. Ebyen lè m te di w m te gen vye soulye, m te gen vye chemiz la, se Bondye m t ap swiv. M pa t gen tan pou m plenyen sa devan Bondye. Okontrè bagay la te vin pi rèd pou mwen. Pandan m al an misyon, sa pa misyon m t ale, m t al fè yon ti vakans, yo te mennen m, m pa t menm vle ale. E m te gen yon bon vye pantalon, se de pantalon m te genyen, m te fè legliz avèk de chemiz lan. E pandan y ap prepare l, gen youn ki brile. Sa k pi bon an, sa m al legliz dimanch avè l la, epi l brile. Sa vle di gen yon lè boulon an sere pi di. Pandan w ap mande delivrans la, vous n'avez pas encore terminé la classe. Pandan w ap chante, Delivre m Senyè, delivre m, my God. Est-ce que vous avez fini? Est-ce que vous avez fini? Est-ce que vous avez terminé la classe? Chan sa, sa l ap fè nan bouch ou pitit? W al avè degzamen, olye pou bat bèt, pou wè kòman w pral parèt sou egzamen an, kounye a se delivrans w ap mande pitit. Est-ce que vous avez terminé la classe? Chan sa pa t dwe chante nan bouch ou, e nan egzamen ou ye, se sere pou te sere dan w. Gen de priyè pou fè nan sitiyasyon kote w ye, se yon priyè kouraj, yon priyè fòs, yon priyè pou pa efase sa w te met la deja yo. Ou gon pwovizyon w fè, tas ou a prèske plen, kite l anba tiyo a pou l plen jiskaske l debò. Lè l debòde, w a retire l epi yon lòt va mete. Men, se demi wi l ye. Gen priyè w pa fè. Priyè delivrans, Bondye pral delivre. Non, monchè. Okontrè, delivrans la menm, si l vini san se pa lè pa l ki rive, w a sezi, w a regrèt. Si soulajman an vini san l pa swiv trajektwa a, W a regrèt ou te fèt. Gon bann ki laba ak de kola ak Bondye, ki pa nan Bondye menm ankò, ki lè yo wè w, yo konnen kote w te, yo kache. Yo vin legliz la men yo pa kite w wè yo. Yo sonje il fut un temps où nou te ansanm e gade kote yo pran. Pa kouri frè m, sa k kouri yo, yo mèt kouri. Sa k ap chache pen yo mèt chache pen. Men nou menm konn Bondye, Bondye pa ba nou dwa chache pen. Se pen an k pou chache nou. Èske nou tande sa? Se pa nou menm ki pral dèyè pen an, paske nou vin jwenn pen an la. Se pen an k pou cha. M te di m te gen yon vye soulye vè, pa vre? Bon, m gen yon soulye nan pye m la. Soulye sa ki nan pye m nan, lè yo mete l nan pye m Kanada, yo di m piga m vin Ayiti avè l. M di non, bon, si m te ka wole yon vye soulye vè Ayiti, e ba l non a, m ka vin avè l. Men m ka met sa, m ka vin kraze sa Ayiti tou. Ebyen, m fon fòs. Yo pa vle, yo di se Monreyal pou m mete l. Se chak fwa m al Monreyal pou m abiye avè l Monreyal. Bon, se pou m vin pile wòch Ayiti avè l tou. M pran l, gen bagay ou ta aksepte. E m ap di nou sa klè, mes bien-aimés, car notre Dieu n'est pas injuste. Gon bagay ou aksepte pou Bondye, oubyen gon bagay ou aksepte nan Bondye, avan je w fèmen Bondye gen pou l konsole w. Ou pa t fè lach, ou pa t kouri, ou pa t ba moun pot chaj ou, ou pa t akize manman w, ou pa t akize papa w, ou te pran doulè a kòm yon fèt akonpli. Men avan je w fèmen, nous avons un Dieu. Nous avons un Dieu. Gon kontwòl. Se nan men l, se sa sèvitè a sot chante. Et c'est lui qui tient l'épée et qui décide. Et c'est lui qui tient l'épée. Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Au bord de la mer de Galilée, il vit deux frères, Simon appelé Pierre et André son frère, qui jetaient un filet dans la mer. En effet, ils étaient pêcheurs. Il leur dit, Suivez-moi, et je vous ferai pêcheurs d'hommes. Aussitôt, ils laissaient leur filet et le suivirent. En allant plus loin, il vit deux autres frères, Jacques, fils de Zébédée, et Jean son frère, qui étaient dans une barque avec leur père Zébédée, et qui réparaient leur filet. Il les appela aussitôt et laissèrent la barque et leur père et le suivirent. Jésus parcourait toute la Galilée, il enseignait dans les synagogues, prêchait la bonne nouvelle du royaume, guérissait toute maladie et toute infirmité parmi le peuple. Sa renommée se répandit dans toute la Syrie. On lui amenait tous ceux qui souffrent de maladies et de douleurs diverses, des démoniaques, des lunatiques, des paralytiques, il les guérit. De grandes foules le suivirent de la Galilée, de la Décapole, de Jérusalem, de la Judée et au-delà du Jourdain. Seigneur, nou beni non w, nou egzalte non w en ce matin, en ce plein midi qui avance. Nou louwe non w. Nou santi nou pa gen anyen nan men n pou n ta ofri w an pwopòsyon de sa w fè nan lavi nou. Swa w epanye nou du grand danger, swa w drese de grann tab anfas advèsè a pou nou, e swa w kouvri nou, swa w transkri non nou, swa ou fè nou manm de la famille de Dieu. C'est toute la différence. Nou beni non w pou sa. E nou mande si w pa t transkri non nou dans le cahier de Dieu, dans ton cahier, alèkile nou pa konnen ki kote non nou ta site. Petèt li ta site dans les rangs des défunts, li ta site dans les rangs des assassins, li ta site dans les rangs des méchants, des criminels qui versent le sang au jour le jour. Men nou beni Bondye de ce que li enskri non nou dans le cahier de Dieu, et de ce fait nous sommes membres de la famille de Dieu, et c'est toute la différence. Voilà notre gratitude, notre remerciement, et à ton nom, à ton nom, à ton nom, à perpétuité. Amen. Lapè Bondye avè w. Pa bliye jèn jedi a, yo rele l jeûne de la vie. Jeûne de la vie, siyifikasyon l se yon garaj. Kote yo repare machin, kote yo siye fè, kote yo chofe fè, kote yo redrese, kote yo bay kout mato. Mwen ta swete nou janm bliye espri sa. Espri jèn lavi a kote yo di viv pwoblèm, viv tray, viv tèt chaje, viv soufrans, viv doulè. Viv lawont, viv le mepri, viv limilyasyon, viv lè desepsyon miltipliye, viv la veksasyon. Se mekanism de jèn sa. Yo pa delivre moun la. Si w tande yo mande delivrans, e pa pou jèn sa. Se jèn, se pou sot nan jèn nan, lè w rive lakay ou fè w wont. Epi yo di w yo p ap resevwa w ankò, met tout afè w deyò. Se imaj jèn nan sa menm. M ta renmen w pa janm bliye espri jèn nan. An depi de tout dirijan k vini, tout predikatè k vin preche, preche konsolasyon. Non. Y ap travay o detriman, y ap travay andeyò espri jèn nan. Yo pa vin ak foto nan jèn sa, moun te bliye w, okontrè, se pou yo bliye w menm. Se pou yo bliye w menm pou w ka resi konn Bondye. Se pou moun ki te konn ekri w la pa ekri w ankò. Pou w ka retire espwa sou moun e pou mete espwa sou bon. Enben, se mekanism de jèn nan sa. Se jèn, se pou nan tray menm. E se tray la ki va fè w resi gen Bondye pa w, w a sispann sèvi avèk Bondye prete. W a sispann sèvi avèk rès Bondye, men w a gen Bondye pa w. Pa bliye espri jèn nan, menm lè w ta wè m pa la, m pa vini, m pa vin di anyen, men e ke espri jèn nan rès demè. Se pou w mache ak yon teni chire menm. Pou w ap antre legliz la, ou pa vle sòti, pye w kache nan ban pou moun pa wè soulye ki nan pye w la. Fò w pase etap sa a menm. Èske nou tande sa? Èske nou tande sa? Se pou gon sèl vye chemiz pandan w ap sot la epi nan anba epi Wi, se pou sa, e pou pase degre sa yo. Èske nou tande sa? Pou nou pase etap sa yo, men pa kite okenn moun ap vin karese nou pou nou pa wè Bondye ap vin maske nou. Se yon mas li ye. Se pou montre Bondye a, gen de difikilte, se pou pase l nan tout dimansyon. Pa kouri pou li, pa chape devan l, tann li fini pou kont li. E poukisa m mande w pou tann li fini pou kont li, pou l pa tounen frape w ankò. Paske gen de difikilte, se sove w te sove pou li, se kou w te kou pou li, e lè l ap tounen l ka pi move. Pa kite okenn moun vin sove avè w. Te gen yon ti gason ki te ajenou, papa l t ap kale l. Epi papa a mete l ajenou, gen yon zanmi ki vin wè papa a, epi depi zanmi an parèt la, epi l wè ti nèg la ajenou depi talè a. Ala ti gason, entèl, sa ti nèg la fè pou depi tan sa a? Ti nèg leve, leve, leve. Epi pandan l pran bra ti nèg, ti nèg leve, leve, leve. Epi pandan l pran bra ti nèg la di, Tonton, ou pa bezwen leve m. Ou mèt kite m atè a. Si se ou k leve m, lè w ale, papa m ap mete m ajenou ankò. Kite se li k leve m. Pa kite okenn moun vin mande soulajman pou ou. Pa kite okenn moun vin fè w lonje men w. Di w men sa Bondye pral fè, frè m. Non, pa kite okenn moun vin fè grimas. Maten an, nou vin prezante w lè diferan kategori ki suivè Jezi. Se sa nou vin montre w maten an. Lè diferan kategori ki suivè Jezi. Gen plizyè kategori dayè. Moun p ap suiv Jezi pou menm bi. Gen moun se manje li vin chache. Gen moun se yon kle kay li vin chache. Gen moun se yon nèg li vin chache pou dòmi dèyè do l, pou l marye. Li lè pou l marye paske laj li twò avanse. Li pa byen konn la pèsonalite de Dye, se yon nèg li bezwen. E Bondye pa razè nèg, l ap lage yon nèg dèyè do w. Finalman, lè maryaj ou fin selebre, ou mèt ale, pa tounen ankò, al fè wout ou. A pa yon nèg ou te bezwen? A pa madan entèl ou te vle, a pa yon bag nan dwèt ou? Sa w pèdi legliz ankò. Ou pa bezwen mache nan jèn ankò, ou rive yo plen bòl ou. Èske w konprann? Alò, maten an nou vin prezante w lè diferan kategori ki sivè. Alò, ou menm an se maten, ou kapab etidye ou menm nan plizyè kategori yo, nan ki kategori? E n ap site lè kategori avèk lè objektif. Gen yon kategori ki vin swiv Jezi, se malad li malad. Se yon ekoulman, se yon san k ap koule sou li. Gen yon kategori ki vin swiv Jezi, se yon ti kòb li bezwen pou l al degaje l nan lari. Men tout moun ap degaje yo, se yon manzè fanm li ye, li bezwen yon kraze. Sa se nan kategori yo. Gen kategori se yon ti kay. Li bouke nan bwote sa. Tout jounen l ap pede bwote mèb li ap kraze, pye panntè l ap rache, pye chèz l ap kase. Li lè pou Jezi ta plante l yon kote. E Jezi pa razè, latè se pou li. Li ka grate yon ti tè, l depoze w la definitivman. Ou p ap kouri ankò, l plante w. Pa bezwen pè, ou gen kle, ou gen kle. E si w betize, l ka ba w tou so kle. Kle kay, kle rezèvwa pou ka gen dlo pou vann, kle boutik kote w fè ti demele, boutèy kola, kle machin, kouri monte desann, ou pa gen dèyè pou chita. Kle, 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 kle. Li pa razè kle. Li ka lage nan ponyèt w yon tou so kle. Ebyen maten an, mè byeneme, nou vin prezante w lè diferan kategori ki sivè Jezi. Lè nou pral fin pasaj la, li di w dè maladi, dè paralitik, dè linatik, dè estwopye. Si w ta mande yon estwopye poukisa l ap swiv Jezi, l ap bezwen de la gerizon, ta renmen retabli son eta de sante. Se bi l sa.